Hello hello, kòman nou ye? Jodi an nou pral fon ti pale sou atis k ap mennen semèn sa yo. Li pa lòt nan HMI lan, li se Anie Alerte. Aprè anpil, vrèman anpil peripesi, anpil move eksperyans ke Anie fè, men la m panse ke aprè tout eksperyans Anie akeri avèk Tabou Combo, Yòl Derose, Emeline Michel et j'en passe, paske Anie Alerte te la kèk jou bien sûr, men malerezman m kwè karyè l te fè yon ti kanpe. Nou tout konnen pwoblèm ki te genyen ant Anie Alerte avèk manadjè l. Donk gen anpil fanatik e Anie Alerte li menm li pwofite e use sa k gen nan HMI lan, paske kounya ann pale klè, ann pale pwòp, nan HMI lan kounya aktyèlman fòk, menm si w gen mizik k ap mennen, fò w fè, m ta di ti fawouch, fò w gon moun pou challenge. E Anie Alerte li menm, li deside challenge Bedjine. E nou wè, depi an Ayiti, Anie Alerte te genyen, e depi toune l alò an Ayiti, Anie Alerte te pase yon bon tan nan tout toune a, li toujou gon ti toya l ap voye sou Bedjine, li toujou gen yon bagay l ap di de Kadilak. Donk tout moun wè aklè ke Anie Alerte se Bedjine Kadilak ke l ap target. E men, sof ke mwen menm ti ik ke m gen nan sa, m pa remake, paske si nou di genyen, si nou di gen polemik, polemik pa ka fèt avèk yon sèl moun. Polemik sipoze fèt avèk de moun. E malerezman, mwen wè ke Kadilak plis ta vle reponn Anie ke Bedjine, paske Bedjine pa vrèman reponn, paske Anie li menm vire tounen l lage yon tak, vire tounen li lage yon bagay, men malerezman, Bedjine pa janm reponn. Donk, m ta swete, si gon polemik k ap fèt, byen si yon polemik de bon anfan, se pa polemik kòmsi antre nan vi pèsonèl, polemik mizikal, dakò? Nou ka toujou bay ti frap, nou ka toujou bay, m ta di, fè ti plezantri, men respè a, li sipoze de miz. E donk, jan m di an, Bedjine, malerezman, m poko wè Bedjine antre nan moul lan, m poko wè Bedjine antre nan jwèt k ap fèt la, nan sa Anie Alerte chwazi ap fè ki se polemik lan. E mwen plis wè Bedjine on ti jan neutre, donk m pa konnen, il n'est que d'attendre. Mwen panse ke si Anie Alerte ap voye toya epi Bedjine li menm pa reponn, polemik lan ap vin manke on ti piman, ou konprann? Donk, men sof ke m ta espere ke, sitou kòm se Anie Alerte mwen wè ki kanpe an atak, an atakan, k ap atake, e mwen menm sèl sa m ta di, evite mete non Loulou ladan. Sa se yon konsèy paske nou konn pèp nou an, jan pèp nou an ye, yo trè mechan. Donk tout siwo, m ta di, tout myèl sansib pou siwo yo. Donk lè w ap di depi n nonmen non Loulou, yo fache. Donk sa ka bay moun yo, sitou fanatik yo, paske yo p ap kontwole sa y ap di e atake, m ta di, pitit ou. Donk ann fè l kite Loulou an deyò de sa, pa nonmen non Loulou nan koze konsa. Alò sa se jis yon konsèy. E m panse tou fanatik Bedjine, fanatik Anie Alerte, tout sa k ap fèt la se pou mizik ayisyèn nan, se pou m ta di, byennèt mizik ayisyèn nan. Donk, ann evite pote, m ta di, pote de pawòl, de kritik, bon, pa kritik alò, pote de pawòl ki blesan. Paske m ap li anpil kòmantè moun yo, dèfwa moun yo vrèman egzajere. Polemik lan bon, wi, paske mesye yo gen lontan y ap fè sa, fè polemik, e T-Vice, Djakout, bon, sa se nan jenerasyon ki sot pase 10 an de sa, de la, men avan te genyen lòt djaz anvan te konn fè polemik, se te toujou mesye yo. Donk kounye a, medam yo ap fè yon ti kou, e ann bay medam yo fè yon ti kou. Men mezanmi, pa kite fanatism fè nou di nenpòt bagay, fè nou fè nenpòt bagay, paske avan tou, atis pa pran atis yo pou. pou moun ki, ann di ki se pa des êtres humains. Atis yo se èt imen yo ye, menm jan yo ka di yon bagay de ou ki fwase w, nou menm tou, ann pa twò mechan, pa kite fanatik lan pote n ale pou n di de bagay m panse ki ka, paske avan moun nan atis li se yon èt imen. Donk ann evite di de mo vrèman ki chokan, antre nan fanmi moun etc. Donk ann fè on bèl polemik pwòp e Anie Alerte e kontinye frape e m ap di Bedjine li menm reponn, ou konprann, reponn mizikalman. Donk n ap tounen on lòt sijè, se te avèk vous Varda Love. Je vous aime, à la prochaine.